Gen dè aktè ki la, se tankou yon jeu d'échecs k ap jwe la, ki ap di, a, m pral pran tèl pozisyon, e tèl pozisyon sa a, men ki enpak li kapab genyen sou goud la pa rapò a dola ameriken an. Mentnan, n ap rete pou n tann dènyè kesyon an. Ou minis dè finans, e bayè a pwomèt mwen kòb la. E bayè a konnen l p ap ban mwen l, m konnen bayè a p ap ban mwen l. Oubyen gon ti chans pou l pa ban mwen l chemen fezan. Men l te ban m akò l. Sa pou m fè lè m minis dè finans? M ap fè bidjè a, m ap di bon m konnen m ap fè defisit la kanmenm, m ap foure men m nan BRH e nan lòt egzèsis la, e si l ban mwen ni m ap konsidere l tankou de aryere, m ap ranflouwe. Kòman eksplike ke de la part des bailleurs et de l'État nou enstale nou dan sèt pratik la, Kesner Pharel? On est egzakteman lan jesyon finansyè la. Pa gen dout. Li di ke kilè kòb la ap vini, m si ke gen de kòb ki avanse la du côté de la Banque centrale, puiske gen de zangajman ki pran, paske lòske yo pral fè sa nou ta kapab rele kad la, sa vle di yo travay anpil avèk le Fon Monetè Entènasyonal. Fon Monetè Entènasyonal gen de pwa l anndan bidjè sa a. E nou bliye pale de atik bidjetè global la, m panse se fwa sa ta atire atansyon m. Depi dèzane, m ap gade afè. Kominikasyon ti jan dekline, m pa fin tande byen. Èske w konprann m la? Alo? Alo, li pa bon. Alo, li pa. Alo, alo? Sa va mye? Wi, sa va mye. Ann ale. Ann ale la. Wi, m t ap di w konsa ke sou sa k vin rive jodi a la, genyen de diskisyon ki fèt Fon Monetè Entènasyonal, e gouvènman an, minis finans lan avèk gouvènè Bank Santral la. Piske yo twa chita sou tab la, yo diskite, yo di bon men ki espas yo kapab fè, se fè yon kou ba w viza pou ke lòt bayè yo, yo menm ka avanse kòb ba ou. Donk, sa t konnen, pa t konnen. Donk, gen de avans ki kapab fèt, ki di a ok dakò, kòm m konnen w ap vini tèl lè, se pa yon pwoblèm, m a rekipere lajan sa a. Ki sètènman ka travèse egzèsis fiskal la. Donk, se de jeux de couture, se sa k fè se pa san rezon pou wè bidjè sa denpòtans pou ministè a. Paske se sou bidjè 17, 18 rektifikatif ke n te ye la a. Alo? Sou jesyon finansyè la, pwomès de bayè ki pa rive oubyen ki pa rive sou egzèsis la oubyen ki pa rive a tan. Kouman yo jere li, ti chat konnen, ti rat konnen. E barik mayi a, nan sans li rete la, n ap louvwaye, n ap fè ekilib pou n avanse. Se eksplikasyon sa yo t ap ba nou anwo avan nou te pran poz drapo a rapidman. Sètènman, se yon pozisyon ekstrèmman difisil jodi a la, e minis dè finans oubyen gouvènè bank santral nan yon peyi tankou Ayiti. Kote ke resèt p ap vini, m sot gade l la k ap bese, e w ap depann de lentènasyonal, ou sot gade yè ou poze minis lan kesyon sou afè Inyon Ewopeyèn. Inyon Ewopeyèn se vle ale nan apui bidjetè. Donk, yo kapab chanje nan mitan kous la, yo pral di w, bon, gon bagay m te mande w, w pa fè l. Donk, lajan poko nan men w, donk fò w reponn a de kondisyon. E ministè finans la pa ka kontwole tout bagay tou nan tout lòt ministè yo. Donk, sa konn poze pwoblèm nan kapasite dabsòpsyon, a savwa fason w jere finans piblik ou. Donk, jesyon finansyè a fondamantal an kèlke sòt. Donk, lòske kòb la pa vini, nou sot konnen l la, bon, nou mete bon di trezò la a yon nivo trè elve, men enfòmasyon sa yo, moun ki pral achte bon di trezò yo, gen enfòmasyon sa yo tou. Menm si bon di trezò a parèt trè alechan a 10 pousan, men pa bliye ke enflasyon 24 pousan. Donk, ki vle di ke m pran 24 gòl, m bay 10, donk gòl diferans, m pèdi match la. Ou pèdi match la. Men èske gen done, èske gen chif yo pou ke ou menm e dòt ekonomis fè etid yo? Paske nou bezwen etid yo sou, pandan 5 ou 10 dènyè ane sa yo, bon di trezò yo, ki moun ki achte yo? Èske se lè bank? Èske se ONA? Èske se lè enstitisyon a karaktè komèsyal de Leta pou ke nou gen de done, done sa yo disponib? Nan yon entèvyou ke m fè avèk minis finans lan, fèt mwen di l bon di trezò la, e l fè diferans lan pou wi, lè w te di l bon BRH la, avèk bon di trezò la, ebyen minis lan di m konsa ke gon ti konbinezon ki fèt trezò e BRH. Paske konprann trè byen, lè yo te mete bon BRH la, se paske pa t gon konfyans nan Leta. Mwen avè w twò jèn pou n konn bagay sa, men m raple m lè m te piti, te gon seri de bagay bon Pelid ke Duvalier te vann pou l te konstwi Pelid, menm enstriman finansye yo, wi. E bon Pelid yo pa t peye, donk te vin gon pèt de konfyans, manman m te oblije, e akoz de kòm pwofesè lekòl, ebyen yo te ba l sa pou kounye a yo pran lajan nan men l, ebyen yo pa remèt li, te vin gon mank de konfyans ki fè ke bon di trezò te pral vin disparèt nan peyi Dayiti jiskaske yo retounen avè l ase resamman. Men jodi a la, jan w di l la la, nou konnen ke bon di trezò la, se dè aktè, ona, BNC konn fè yon ti bagay ladan tou, men pa gen twòp, menm bank komèsyal yo pa twò chofe pou y al ladan. Pou yon bank komèsyal antre ladan, fò bank santral la ta di, ok, dakò, m bay garanti a. Donk, se ta kapab rele bon di trezò Bon BRH, bon konbinezon k fèt lan 2 a la. Donk se sa ki fè ke jodi a pa gen twòp konfyans lan bon di trezò la, paske si w ap analize finansyèman, w ap di men kòman leta pral pran lajan sa a? Ebyen se prete pral oblije prete kòb la nan men BRH pou l fè l. E fòk gon garanti de la bank santral. Donk tout diskisyon sa yo sipoze fèt sou tab la pou n konnen egzakteman men kòman aktivite a fèt. Men parlant d'information, je peux te dire, les deux documents ke ministè dè finans, ane sa vin gen plis done ankò lan sa k fè a. Donk se fouye pou n al fouye e se wòl ekonomis yo pou ede popilasyon an pran mas done sa yo. Depi vandredi yo voye dokiman an pou mwen, m poko janm kapab finalize l tèlman m gen enfòmasyon e ane sa a m gen enpresyon avèk la pression du Fonds monétaire international, paske apui bidjetè la m ap retounen avè l ankò pou ou, se 17,9 milliards de goud. Il faut remonter à des années, m kapab di lontan lontan, pou w wè ke yo mete otan dajan nan men gouvènman ayisyen an. Sou sektè enèji, sa w aprann, Roro, paske n ap fini an 2 minit. Les données partagées par le ministre sur le secteur de l'énergie. Yè ou fè yon rale ak minis lan ki te ekstraòdinè. E minis lan ban n de bagay vrèman. Se yon sektè pou n al gade wi. E se sa wi, se sa yo rele fas kache ekonomi an wi. Ke n sipoze gade. Paske sa n ap gade devan nou ki parèt atifisyèl la, lè n desann an pwofondè, minis lan ba w de enfòmasyon, an n pran bagay les frais financiers. Donk le secteur pétrolier, selon sa m entèprete nan sa minis lan di yè a, Gon bann mayon k pat sou kontwòl e Robenson poze kesyon an ki te trè pètinan, èske leta te fè travay li? E minis la rekonèt, a, nou pat fè travay la jan pou nou te fè l vrèman. E lòske travay la pa fèt, kiyès ki viktim? Se lapopilasyon. Donk, il paraît que pri gazolin nan, se kovid 19 ki fè nou wè klè lon seri de avantaj ki genyen, gen moun ki fè maj yo garanti, paske leta garanti maj yo, e gen lòt kòb ki t ap fèt la tou. Donk si pat gen kovid 19 pou n te wè pri gazolin nan atèm ki prèske pase negatif, pou ke ministè dè finans te al fouye pou l di men poukisa ke l pase negatif apre m pa kapab bese pri a toujou. Donk se sa fas kache ekonomi an. Ekonomi pa yon bagay ki senp, on di ok dakò men kòman rezilta a fèt. Non men gon bil, gon bil ki eklate, gon bil ki eklate la, nou wè de avantaj endi, an di l konsa, leta te fèmen je li, leta, minis lan di ke yo enpoze leta de, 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 pou, ce sont des prix qui nous sont tombés dessus, se sa l di nou pou premium nan, e li di l'État n'avait rien à dire, e mwen note e ces mots là du ministre, leta fèmen je l, e Kesnel, comment est-ce possible? Leta fèmen je l oubyen pou l pa wè, oubyen yo chwazi pa wè, oubyen yo wè yo pa wè. Sa pou moun konprann nan bagay sa. Yè m aprann anpil de entèvyou ke w fè a, patikilyèman nan segman sa a, segman petwolye a. E se sa k fè ke, bon, gen moun tankou w ki antrepwent, men n bezwen plis jounalis e n bezwen dè ekonomis ki espesyalize. Pa egzanp, mwen menm nan emisyon pa m, mwen te gen Reginald Noël ke m ap salye la k pa la, ki te konn itil anpil. Paske fò n pa konprann ke ekonomis lan, li kapab fè tout bagay. Se menm bagay medsin, gen pedyat, gen jinekològ. Ou pa ka mande yon pedyat fè travay jinekològ la. E m ta mande jèn ekonomis yo kòmanse yo menm espesyalize yo dan dè sektè. Ann pa kouri tout moun peze fè menm bagay la. E di ke pran sektè sa, paske limyè ki jete sou sektè petwolye a yè a montre ke blan ta di w gon bagay fichi, gon bagay ki pa klè la, gon opasite. Wi, santi move. Egzakteman. M konnen sant sa ou menm kòm jounalis ou renmen pran yo pou al, se la ou renmen ale. Wi. Ebyen monchè w gon ti dosye lanmou w ki klè la e yo menm mande sipò Fon Monetè Entènasyonal ki pou vin ede yo ladan. E vwala lenpòtans, e Frantz Duval konn ap pale de sa, la transparence de l'information. Fò tout moun gen menm enfòmasyon menm lè. Lè gen asimetri de lenfòmasyon, gen moun ki gen enfòmasyon, lòt la pa genyen l, grann majorite a, ebyen w viktim de li menm. Donk, il y a quelque chose ke nou sipoze dekouvri nan sektè petwolye a. Donk, se pa sèlman yon pwoblèm ke gouvènman ap bay sibvansyon, e nou wè sibvansyon yo gon kou, men, ou sot di la, gen de pri ki pa nòmal. Donk, la popilasyon an a peye. Se sa k fè m fè m panse, twò souvan nou konsantre pou nou wè, gouvènman pa bon, sektè piblik pa bon. Men, sektè prive a gen de kesyon pou nou poze yo tou, wi. Gon lidèchip ki sipoze gen la pou ke n gade l'avantage de l'intérêt commun. Se pa senpleman annik pran ti avantaj pa w, ke l te lan petwòl, ke l te lan enèji, lan elektrisite. Men lè gouvènman li menm tou la kokine l, le terme ke nou itilize anpil sou antèn sa a, gen twòp kolizyon, a savwa dè zantant malefik ki fèt o detriman de la popilasyon. Ou konnen m pa yon moun ki popilis k ap vin la, k ap pral eseye fè bè yo sou, pou m di a se sa k pa la. Non men, toutan ke n pa mete limyè sa a, fè ekleraj sa a, ebyen se kolizyon pa ba w lòt bagay, yo ba w kolizyon, yo ba w 6, 7 jiyè, e m panse gon bagay dwòl nan sektè petwolye a, apati de enfòmasyon ke minis la bay yè. Donk fò apwofondi l pou nou konnen egzakteman. Dènye kesyon, m gen de moun ki rele mwen, li di men jisteman, Yo soti la epi yo tonbe nan yon antrepriz ki gen repitasyon. M pa konnen non, men yo entèpele m, yo di m ki gen repitasyon moun pwòch pouvwa a e ki, bon, brèf, e moun ki di m, men se antrepriz sa ki te mèsenè yo, m di men bon, oke. Se antrepriz sa ki te nan goumen avèk moun, m di oke. Bon, ekout, e sou pwen sa, Kesner, la transparans ta yon gwo anje, men nou poko rive la. Men nou menm nou fè l o nivo de bidjè, atravè gwoup kwasans nan obsèvatwa nou an. Men jodi a la, ke l sendika afè transpò, ebyen jodi a, fòk gon komisyon ki mete an plas. Nou pa kapab rete senpleman le ministè dè finans fas o sektè prive non. Il fo ke gon komisyon pou nou mete tout bagay yo sou tab la. E pa panse ke bagay yo difisil pou konprann. Depi ou mete tout sou tab la pou moun ap di oke dakò, men ki pri, men ki sa k ap fèt. Men depi gen ti bagay kache sa yo, e gen de moun k ap tire avantaj yo. Se kovid ki fè nou wè sa k ap pase nan sektè petwolye a, men m pa t konnen l mwen. M aprann anpil de sa k pase nan travay minis la. E se pral menm bagay nan tou lè sektè, il faut qu'il y ait une participation. Nan bidjè, n pale de bidjè patisipatif, ebyen sa dwe èt la menm choz dan tou lè sektè, paske moun k ap jwe avantaj pa l la, ti avantaj kache l la, li p ap mete l deyò. Donk, il faut que nou diminye sa yo rele asimetri de enfòmasyon. Men fò yo ban m etid yo tou, paske lè m mande minis lan evalyasyon sou la durée et ce que cela représente en termes de perception indue vis-à-vis de premiums imposés, de frais imposés, e li poko, li di m etid yo en cours. Men la, il faut aller jusqu'au bout, e pou ke omwen nou konprann e konnen ces veines ouvertes là, Kesner Pharel, se yo menm ki quelque part e des éléments ki kreze defisit bidjetè la, ki gen ensidans sou depresyasyon chanj la, ki gen ensidans sou lenflasyon. Tout est lié et tout est connecté, Kesner Pharel. Ou byen di. Alò menm, menm, olye m ta mete vèn ouvèt la, m ta mete, pa egzanp, se kòmsi m gen yon chodyè, apre gen yon pakèt twou anndan chodyè a. Ki di ke sibvansyon edh la, Ou wè kòman bagay, bon, palemantè n konn grann yo responsab, se yo k konn bay sibvansyon yo avèk tout pwason yo, men jodi a, nou wè ke malgre palemantè yo pa la, anndan bidjè a, sibvansyon an monte a 38 milya de goud, transfè e sibvansyon. Donk, lè w pran mas lajan sa w ap mete nan edh, e sa k fè menm m te toujou di nan afè kouran 24 sou 24 sa a, li bon pou nou ke kouran 24 sou 24 pa fèt wi. Si w te gen kouran 24 sou 24, ou pa fè tout distribisyon w, jodi a defisi w ap pale la se t ap jwèt li ye, e pa 6,2 pousan l t ap ye non. Li t ap 12, 20 pousan wi. Si chak fwa ou mete plis kouran apre kounye a ou pa ka rantre lajan an, apre kounye a se nan ministè dè finans ou pral tounen, se plis sibvansyon wi ke l t ap ye. Totalman. Wi. E pou m fini pou jan w t ap di l la talè a, nou pran twou sa a, men twou petwo e sa w sot pale talè a la, sektè petwolye a li menm ki gen transfè e ki gen padon frè finansye sa a ke minis lan pale de a, ebyen se yon lòt twou ankò wi. Donk w ap pede vide dlo, apre dlo ap soti. E w sot di l la, se konsa pou n pran bidjè a. Lè done finansyè montre w men tout feblès ki gen, edh ki li menm k ap vale lajan, sibvansyon petwolyè, lan ponp a esans, sa k t ap pase lan elektrisite k te eklate, e sa k ap pase jodi a la nan petwòl la. Se tout twou sa yo ki fè ke se lave men siye atè, toutotan w pa mete lòd la, ebyen konnen ke ministè dè finans lan li menm, se konstate l konstate avèk lè done finansyè. Il faut que l'on prenne nos responsabilités pour gérer ce pays différemment. Mèsi anpil Kesner, pase yon bòn jounen. Mèsi anpil mesye. Toujou yon plezi. Magik 9, tout nouvèl san strès sou 100.9. Aktyalite. Pwochen antrevi ke ou pral tande la, se toujou yon ekonomis ki pral pale toujou de bidjè an. Fwa sa se Etzer Emile ki li menm pral fè analiz pa li otou de bidjè 2019 2020 an, men obsèvasyon yo, yo pa diferan e tou lè 2 ekonomis yo ki kwè ke bidjè an, bidjè 2019 2020 an li reflete ebyen eta e efondreman e. Leta Ayiti an, li ladann. Se sa bidjè an li menm li reflete. Nou pral tande pou kounye a Etzer Emile, epi nou anonse w li, e n a pral gen pou nou egalman jodi an retande antrevi ki te reyalize avèk minis finans lan, minis finans lan ki te vin bay detay otou de bidjè sa, bidjè sa jisteman ke ekonomis yo te analize pou ou. Answit, w ap kapab tande minis finans lan. An nou tande pou kounye a Etzer Emile ki ap bay obsèvasyon ni avèk analiz li fè de bidjè egzèsis fiskal 2019 2020 an ki sòti nan mwa de jwen 2020 an. Mesye Emile, bonjou, kouman w ye? E Alphonse, e Geffrard, Daniou, e Sena, e egalman Glorieuse. Mwen byen, m ap salye tout oditè, oditris de Magik 9. Nou byen kontan genyen ou. Ou evoke avèk nou, ou pral evoke avèk nou pwoblèm ou genyen pa rapò a la sincérité du budget. Dabò, kisa prensip de senserite a ye o nivo di bidjè? Ki enpòtans li? Èske li ankadre pa la lwa avan nou genyen les illustrations ki soutni defisit de senserite ou obsève nan tèks sa? Bon, senserite bidjetè la se yon prensip ki konsakre nan lwa, lwa sou elaborasyon egzekisyon lwa de finans 2016, ki vle di ke prensip la sipoze egzaktitid enfòmasyon ki konteni anndan bidjè a e rasyonalite ki genyen nan previzyon resèt e previzyon depans. Donk, kèlkepa, se sa yo rele senserite a. Donk, sa vle di ke ou bay de chif ki alafwa egzak, li pa gen mansonj ladan, li pa gen blòf ladan, e osi, e previzyon yo, ke se swa nan lajan ke w pral kolekte, w ap depanse, yo rasyonèl e ke w kapab fè yo konfyans, e apre la fen de lane, ou kapab plizoumwen nan fouchèt yo pou pa gen de two gran eka pa rapò a sa w te di. Mentnan, an se sans, e fòk mwen fè yon bemòl pou m di ke mwen panse ke ce budget beaucoup plus réaliste que de lòt bidjè ke n konn abitye genyen. Rezon senp, yo pa fè eksè, yo mete resèt domestik yo sèlman a 89 milya de goud, paske yo konnen trè byen ke li pa posib pou yo di nou yon gwo montan 120 milya ke n konnen k pa ka atenn. Mentnan, montan sa a, se pa di m di ke l pral atenn, men li kapab atenn si ke Leta te fè sa l gen pou l fè pou 4 pwochen mwa yo, kwake li parèt yon ti kras difisil. Poukisa m di sa? Paske nan 8 premye mwa yo, paske konprann byen, bidjè n ap pale la, se pa yon bidjè ki pral di nou ki kòb Leta pral depanse. Se yon kòb ki sitou regilarize 8 mwa deja doperasyon finansyè nan Leta ki sèlman rete 4 mwa pou l egzekite. Donk, nou nan bokou plis koreksyon ke pwojeksyon pou bidjè a. Mentnan, 8 mwa k pase deja a, resèt mansyèl li se te apeprè 6,6 milya de goud. Donk, lefèt ke li di ke l gen 89 milya de goud ki previ, sela sipoz ke li kapab kolekte an mwayèn 9 milya pa mwa nan 4 mwa k rete yo, ki kanmenm difisil si w sot nan 6,6 pou tonbe nan 9, pandan ke w gen ekonomi ki ralanti, kowonaviris, etsetera. Se pa evidan, men se pa yon bagay ki enposib si Leta t ap fè travay li kòrèkteman. Se pou sa ke mwen di ke mwen de preferans panse ke se bidjè li ban nou klèman reyalite a. Kisa reyalite a ye? Se la faillite financière de l'État. Fwa sa a, li kache nou mwens, li di nou klèman ke youn nan ra fwa nan peyi a, Leta sèlman gen 44 pousan de kontribisyon sa nou rele resèt li nan finansman bidjè. E se trè grav. Mentnan, ou ka di m c'est une bonne chose ke yo di nou verite sa a, ke yo pa ban nou manti pou yo di m ke se 200 milya de goud yo pral fè nan resèt. Yo di nou klèman, bidjè sa w wè la a, sèlman 44 pousan lajan ladan ke Leta ap rive kolekte an tèm de resèt ladan pou ane a. Sa a pou mwen, li ban nou, li reflete yon reyalite de fayit finansyè e ki vle di ke 56 pousan bidjè a kounye a la a pral finanse atravè finansman entèn e finansman ekstèn. Pou mwen, c'est une bonne chose ke yo ban nou verite sa a. Li pa oblije chita sou gwo manman mansonj ke yo konn ban nou souvan. Kwake, pral gen de lòt bagay ke m panse ki trè ipotetik, notaman, ou te di nan entwodiksyon an, kontribisyon entènasyonal nan bidjè a, ki otou de, m kwè, 37 milya de goud, ki kanmenm ase enpòtan lè nou gade ansanm de pwomès, anons ki fèt, e ki gen anpil chans pou yo pa rive materyalize avan 30 septanm 2020. Mentnan, lè Leta fè egzèsis sa a, An depi di fèt ke sou sèten aspè ou twouve ke gen yon ti pwoblèm de senserite, men la gon gwo senserite nan montre ke nou nan yon sitiyasyon, pou m site w, de fayit finansyè. Yon antrepriz prive ki gen yon tablo finansye konsa devan l, sa l t ap fè, e Leta, sa l ka fè pou retounen a yon reyekilib de sè finans, e reyekilib de sè finans la ka genyen des avantaj sur le change, sur l'inflation et d'autres composantes mikwo e makwo ekonomik. E sa k ka fèt? Gen de jan pou n gade kesyon sa a, Alphonse. Dabò, gen yon aspè ki.